Hello, bonswa tout moun. E kòman nou ye, nou anfòm? Gen nan tan bare vizaj sa pa vre? Gen lè vizaj la te nan swen la, vizaj la pi gra, pi anfòm, wi, sa gen menm. Wi. Donk, w ap kontinye gad videyo sa, ou konn sa pou fè, w ap abòne a paj la, w ap like videyo a, w ap kòmante. But sorry, timoun, wè m pa wè m sou paj YouTube mwen souvan, se pa fòt mwen. Se ke bagay yon ti jan anpil nan tèt mwen, di m gen twòp refleksyon k ap pase. Ok. Sa vin fè ke m pa vrèman gen tan tou. Anyway. Kounye a, ban m di nou yon bagay. M pral pale nou yon bagay. Èske tout sa yon moun di w se verite? Èske tout sa yon moun fè pou ou, li se yon byen? Èske tout sa yon moun fè pou ou, li se yon mal? Anyway. Ok, nou pa pral twò, videyo pa p long, ok? Èske tout sa l di w se verite? Èske tout sa yo di sou ou se verite? Èske tout sa yon moun rakonte w se verite? Mwen menm, tout sa yon moun rakonte m li verite. M pa konn si nou wè l sou menm longè dond avè m. Paske ban m di nou yon bagay. Se yo ki rakonte m li. Ou konprann? M pa vle pou n ap pede di yo moun nan ba w manti. Moun nan pa ba w manti, li just eksplike w sa l dwe eksplike w. Ou di la, si l pa eksplike w, si w panse sa l di w la e manti, sa se nan ou menm. Men pa kont, li konnen se verite li ba ou. But, anpil fwa moun nan konnen e manti l ba ou. W ap di, a, moun nan ban m manti, moun nan konnen l ba w manti. Men non, li pa ba w manti. Waw. Pa lontan. Kounye a, pandan m ap fè videyo a menm pou lapli a deside tonbe. A, l ap rive. Ok. Antouka, lapli ap fè kaka. Ap fè kaka nou. Èske tout sa moun di yo verite? Wi, tout sa l di m se verite. Menm ke li menm an swa l konnen manti l ban mwen, men mwen menm tout sa l di se verite paske menm di m yon bagay. Si moun nan rakonte yon bagay, ok, lage telefòn. Konsa w ap lage videyo. Si moun nan rakonte yon bagay, se paske se sa l te bezwen pou l te rakonte w, se sa l vle pou l rakonte w, sa l vle l di w wi granmoun. Ou pa ka fòse l di sa l pa anvi di w. Si w wè li nesesè pou li rakonte w sa, se ke se sa l te sipoze di w. Pa gen lòt bagay ankò. Paske anpil fwa, aksepte ak sa yon moun di w. Paske se sa l te ka di w. Li te ka ba w verite a tou wi. Epi, koz li ba w verite a, koz sa l di w la, ou di e pa vre, bagay sa yo, epi sa vin pase mal. Se menm jan tou, ann antre nan kad lè yon moun fè yon byen pou ou. Wi, l fè yon byen pou ou, ou wè l fè yon byen, men l fè yon mal. Paske anndan tout byen gen yon mal. Paske, ban m di w yon bagay. Si yon moun ban m yon travay, li rele m li di, a Maria, m gen travay pou ou, travay, bagay sa yo, a. Kisa n ap fè? M di ok, m aksepte. Ou panse li fè yon byen pou mwen, men l fè yon mal. Ki vle ban m di w yon bagay. Wè tout byen ki vini, gon mal dèyè l. Ale li fin ban m travay la, ok m al travay m ap byen pase. Se swa moun sa li regrade oubyen moun sa li lisansye. E di ou panse pandan l ap fè byen mwen l fè w mal. E di pandan w ap fè yon byen pou yon moun ou fè yon mal pou yon lòt moun. E di silvouplè timoun, pa janm tankou wè sa k parèt bèl devan w, lè w wè bagay yo bèl, pa panse l bèl pou yon lòt moun dèyè w. Pa panse pandan l bèl la, e tout moun, e pou tout moun li bèl. Just wè l bèl. Pa bliye tout sa k bèl gon mal dèyè l. Ok? E Epi evite, evite konsa bagay moun ap ba w manti. Moun pa ba w manti, ok? Moun nan di w sa l dwe di w. Anyway. Kounye a la yo pral konnen swa w kwè ou kwè ou pa kwè ou pa kwè. Se pou mwen m ta di w a, m pa konn, m pa konn dèyè kamera. Davi m ta di w sa. Fò w kwè, paske se sa m di w. Pa gen wap al di, ah, e manti m fè. Mwen m konn lè swen tèt. Mwen pa di m, ak di mwen menm. Sa m di w lan e li pou kwè. E di aprann kwè sa yo di nou. Ok? Aprann fè, pa aprann fè la pati mache. Oh, non, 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 non. Non. Sa yo di nou se li pou kwè. E wap di m Jezi ap vini? Jezi ap vini. Pwen ba, pa bay fè deba sou li. Yo di w gen dyab, wi gen dyab, pa bay fè deba. Yon ti istwa pou nou tande. Antouka, mèsi a tout moun ki te koute m yo. Kit sa m t ap di yo te bon, kit sa m t ap di yo pa t bon. Mèsi avèk tout moun ki t ap tande m yo, ok. N ap rerè. nan yon lòt videyo trè byento. Timoun priye pou mwen tande timoun. Ya priye pou mwen tande. Pa bezwen di m tout sa, n ap just priye. M fè, oh, ou oblije ban m pou sa pou priye pou mwen an? M ap poze pou sa pou priye pou mwen. M di w priye, w ap priye. Ou pa bezwen konn pou kisa, just priye. Bye bye.